N ap di bonswa tout moun ki prezan la. Nou vle di chak moun ki la, ki te pèdi yon moun kèlkonk, yon moun ki te chè pou li, swa yon kouzen, yon kouzin, yon frè oudimwens yon sè, yon moun ki te pèdi manman oubyen te pèdi papa, n ap di yo kouraj, n ap di yo kondoleyans. Mwen vle atire atansyon nou sou fèk pase la a. M ap pral enonse de si pou m pale de li. Pwoblèm gaz la, li gen plis ke 1 an depi Leta ayisyen pa ka jere pwoblèm gaz la. Jodi a, sou tout rezo sosyo yo, yo vle fè moun Lafrans pase kòm vòlè. Kòm kwa se nou menm ki t ap rale zam pou bloke kamyon gaz la ki koz sa k pase a pase. N ap di moun k ap tande nou la a se manti, se fo. Si Leta te rive regle pwoblèm gaz la, moun yo pa t ap janm wè nan gaz la yon opòtinite. Jodi a, tout moun dwe dakò ke gaz la se yon komès ki rantab anpil. E ke tout moun wè, si yo vann gaz la, y ap ka peye kay, y ap ka voye timoun lekòl, y ap ka manje. Leta pa janm fè anyen pou rezoud pwoblèm gaz la. Ann gade moun ki gen gaz yo. Yo pa vann gaz lajounen. Yo vann gaz la aswè bay malere. Pou malere a vin revann li lajounen sou pretèks sa bay fon ti kòb. Kenn moun pa janm di anyen. Jodi a, moun nan biten pa tonbe, moun nan bannann, moun nan kanal Fatima, moun anba Lafransèt, nou viktim e nou koupab an menm tan nan je sosyete a. Mwen vle di nou yon bagay, nou pa ka viktim epi koupab an menm tan. Se mechanste sa ye. Se pa moman pou y ap blame nou. Nou pa Leta. Nou pa machann gaz. Se pa nou ki responsab pou fè gaz vin ann Ayiti. Si n ap vann gaz, se paske Leta pa pran responsablite l. Si n ap vann gaz, se paske Leta pa ka jere kriz gaz la. Leta, li peye chimè, li peye bandi pou kite gaz la pase. Poutan, sa k pi fasil Leta pa fè l. Leta pa enpeche moun yo vann gaz nan galon. Pandansetan, kote moun yo mete gaz yo? Lakay yo. Balèn ap limen, gen timoun, dife anndan kay la. Kenn moun pa janm di anyen. M ap di nou sa, jodi a moun Lafòsèt, an nou pase men nan je nou. An n kòmanse gade ki moun ki menm moun ake nou. Pa moun ki sanble nou, paske moun gen dwa sanble w, y a menm moun avè w. An n gade moun ki menm moun avèk nou pou n di ansanm kisa n ap fè pou nou retire Lafòsèt nan jan l ye a. An n gade moun ki menm jan ake nou pou nou di ke dezòmè yo dwe pale Lafòsèt yon lòt jan, yon lòt fason. E demen si Dye ve, n ap nan katedral la, se la ke yo pral chante fineray moun yo. Se a 9 è di maten. Depi 8 è, kadav yo ap deja ekspoze. Men yo p ap ka louvri yo, podyab. Paske andedan sèkèy yo, yo oblije mete moun yo nan yon sak, tèlman yo gentan gate. Donk yo p ap ka ouvri sèkèy yo. Men nou asire ke gon bagay nòmal ki fèt e ke y ap mete moun yo anndan sak epi y ap mete yo anndan sèkèy, kouwòn nòmalman, pou ke moun yo genyen yon fineray ki diy kòm moun, kòm moun. Se vre yo pa mouri kòm moun, paske si yo t ap mouri kòm moun, se pa konsa yo ta mouri. Si Leta te responsab, se pa konsa yo t ap mouri. Yon dife pran, konbyen tan Leta pran pou li prezan? Yon dife pran, konbyen tan lapolis pran pou li prezan, li te ka enpeche moun yo? Si te gen menm yon patwouy polis ki t ap pase la pandan gaz la tonbe a, yo t ap di moun yo soti la. Yo t ap enpeche moun yo rantre nan gaz la. Men pa gen sa. Pa gen sa. Si ponpye te byen ekipe, lè yo vin la, t ap gentan sove anpil moun, tout moun sa yo pa t ap mouri. Ebyen, jodi a, n ap bat pou nou goumen pou ke nou gen yon Leta ki fò, yon Leta ki pwisan. E kòm se nou menm nan katye popilè yo ki vote, ki ba yo pouvwa, e lè yo bezwen pouvwa, yo vin chita manje bwè ake nou nan geto a. Donk, jodi a, n ap di nou, atansyon! Pou lè y ap vini, paske yo gen pou yo vini wi, n ap tann yo. N ap pare pou yo, n ap tann yo. Paske jodi a nou pa wè yo. N ap di yon gwo kout ayibobo pou meri Kap Ayisyen, paske malgre tout sa k pase, malgre Leta santral pa akonpaye yo vrèman, se nan prete, nan mande nou rive nan sa ou wè ki fèt la aswè a. Nan prete, nan mande wi. Paske moun ki mouri pa vle di anyen pou Leta ayisyen. Malgre nou wè Ariel te vin la a, t ap monte desann, e pa anyen li bay. Manti, anyen! Anyen! Se nou menm, lameri sipòte nou, epi nou wè sa k fèt la, li fèt. N ap mande tout moun pou yo rantre lakay yo. Rantre lakay nou. Rantre lakay nou apre sa, n ap rantre lakay nou demen maten, 9 è, n ap tann tout moun nan katedral la pou n al rann moun yon dènye omaj. Se katedral la fèt zanmi. Katedral paske se yon fineray nasyonal, nou konn leta se yon leta layik, donk se katedral la fèt. Donk, mwen remèsye tout moun ki te prezan, ki te aksepte fè sakrifis la, ak bouji nan men, ki te dakò mache fè wonn nan Lafwansèt pou salye memwa moun ki tonbe yo. An nou di, se pa sèlman jodi a pou nou sonje moun sa yo, men se pou nou sonje nan chak aksyon ke n ap poze nan Lafwansèt pou n di, nou gen moun ki pèdi, nou gen moun ki mouri, e nou gen moun lopital, a nenpòt kèl moman yo ka rele nou di yo mouri. Mèsi tout moun. N ap envite laprès vin tande egzakteman kisa nou menm jenès andedan geto yo nou gen pou nou di.